Mwen di bonjou e bonswa avèk tout frè nou, tout konpatriyòt nou yo, zansèt nou, chak grenn Ayisyen patou ki pral gen chans wè videyo nou yo. E ki pral gen chans tou pataje li pou nou, ki pral kite yon like, ki pral kite yon kòmantè, ki pral abòne avèk nou tou, ke Bondye beni w. E nou salye w yon dezyèm fwa ankò nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Epi tou nou tou remèsye chak grenn Ayisyen ki deja fè sa deja, ki gentan pataje videyo nou yo, ki gentan kite yon kòmantè pou nou, ki gentan abòne avèk nou, ke Bondye beni nou. Nou konnen mwen fè anpil videyo an pòtigè, mwen potko ka travay pou Ayisyen. Men m te di fòk mwen fè l kanmenm. Paske travay yo li anpil nan men mwen. Fòk mwen travay pou peyi kote m ap viv la, pou Brezil, pou m ba li mesaj la. Paske gen anpil moun nan peyi sa ki bezwen levanjil la. Ki bezwen konsèy tou. Men fòk mwen travay pou pèp ayisyen tou. Antanke Ayisyen, paske mwen rete kwè si mwen te pran rezo sosyo a pou mwen t ap fè sa ki mal antanke Ayisyen, mwen t ap jwenn Ayisyen ki t ap di m sa fè wont. Se yon kritik ye pou Ayiti. Paske m ap vann imaj peyi a yon fason ki negatif. Men si m chwazi fè l konsa, m rete kwè gen anpil Ayisyen k ap kontan sa k ap fèt la. Mwen esplike tout bagay yo an pòtigè epi kounye a m vin pran tan m pou m vin fè videyo pa nou an kreyòl. Mezanmi tanpri, sitou pou kote m ap travay la, tout Brezilyen yo kontan, yo felisite m anpil pou travay la m ap fè a. Yo ban mwen grenn like la, yo pataje pou mwen, yo fè kòmantè, epi tou, yo santi yo viv. Yo wè yon grenn Ayisyen k ap esplike yo pawòl Bondye, k ap oryante yo ki wout yo sipoze pran nan lavi. Mwen rete kwè chak grenn Ayisyen, non sèlman chak grenn Ayisyen, chak ansyen kondisip mwen, zanmi mwen ann Ayiti, fanmi mwen, vwazen mwen ki pral gen chans tande videyo a, n ap kite yon like pou mwen, n ap pataje l, epi n ap abòne avèk mwen. Paske se yon bèl travay li ye. Si yon fanmi m, yon kondisip mwen ann Ayiti, te wè ke se sa ki pa sa ke mwen t ap fè, m rete kwè ke nou t ap rele m prive, nou t ap di Libonè sa fè wont. Se pa sa ke nou t ap tann nan men w. Men jodi a mwen menm mwen chwazi fè yon bagay ki pou fè nou plezi. Mezanmi an gras ke m priye nou tanpri, nou kite yon grenn like pou mwen. Pataje videyo m yo, abòne avèk mwen. Paske mwen gen yon responsabilite ki trè fò devan Bondye pou m fè travay sa rive byen lwen. Fè sa pou mwen gras ke m priye nou. Epi chak grenn Ayisyen toupatou ki pral tande mwen tou, fè sa pou mwen. Mwen se yon Ayisyen ki ap viv o Brezil. Mwen se Libonè, mwen se nèg Ayiti, se yon Ayisyen natif natal, nèg Bèlans, depatman Sidès, ki deside fè travay sa konsa. Paske se konsa Bondye mete nan kè mwen, nan kouraj mwen, nan kràn tèt mwen pou m vann imaj peyi m nan sans sa a. M pa santi ke m ka vann imaj ann Ayiti nan lòt fason ke sa. Paske depi lè ke mwen piti, mwen konvèti a laj de 20 tan, se sa ki nan may mwen, se sèvi Bondye, se vann imaj la konsa. Malgre mwen fè dè tantativ pou mwen te fè sa byen lontan, m pa t kapab. Men jodi a, Bondye li menm, li di li bonè, Abraram di sètase, travay la sipoze kòmanse. E pou te, lè w fin fè videyo a, pou te travay videyo a, li te enpe difisil pou ta jwenn yon, pou ta jwenn yon, kouman pou ta jwenn yon sal, yon kote pou kapab travay videyo a pou ou, yon estidyo pou travay videyo a pou ou. Li te difisil. Pou nou wè kote Bondye li menm li gen pouvwa, li fè afè l lè l vle, jan l vle tou. E menm kote mwen dekole, mwen kòmanse ap lage videyo yo, kou m fin fè yo. Se konsa mwen yon Brezilyen k ap travay menm kote avèk mwen, misye genyen kapasite, misye gen estidyo, misye di m li bonè mwen prè pou m sipòte w. Lè m ofri misye lajan, li di m non m pa bezwen yon goud. Tou senpleman, w ap genyen pou fè kèk kòmantè pou mwen sou paj ou a, M pa bezwen lajan w paske se yon bon travay w ap fè antanke Ayisyen nan peyi Brezil. Ou pa vin fè sa ki pa sa. M ap rann ou sèvis jiskaske Bondye vle l. Misye di li pa bezwen yon goud mwen. Non misye se Tiago. Misye rele Tiago. Misye se youn nan nèg ki renmen Ayisyen anpil tou. E se pou la premyè fwa misye rekonèt Ayisyen. E misye di m Libonè, mwen rete kwè pa gen 2 Libonè isi Brezil. Gen yon sèl Libonè. Brezil pa gen 2 Libonè. Paske non Libonè a se yon non ki trè fò. Se sa koz ke lè m te piti, lè m te lekòl Bèlans, lè ke y ap rele Libonè, m konn santi m wont pou non Libonè a. E poutan, non Libonè a, se yon non ki te genyen pou l te fè anpil bagay. Li fè anpil bagay, wi. E se youn nan non tou ki gen pou pote anpil egzanp pou chak grenn Ayisyen. Paske Libonè se yon pakèt bagay, li gen yon pakèt siyifikasyon. Paske m se youn nan nèg ki sipòte, ki gen kè pou m sipòte, ki pase anpil eprèv nan lavi m tou, ki soufri anpil, men ki pa janm dekouraje avèk lavi. Paske m konnen jou ke m poko wè a li pi enpòtan ke jou m wè yo. Li pi danje tou. Paske jou wè a li pa anyen, se jou ke w poko janm wè a ki pi danje. Demen se manman penba, jodi a li pa anyen paske w wè l deja, ou konn kòman li ye. Ou pa konn kòman jou demen maten ap vini. Demen se jou demen se yon jou terib li kapab ye. Li ka yon jou mèvèye pou ou tou, li ka yon jou de jwa, li ka yon jou de pwoblèm tou. Ou konprann? Se sa k fè pa kraze kò nou pou demen. Jou w wè jodi a, gentan fè sa w ap fè a jodi a menm, paske w konn sa jou demen se ap pote. Ebyen, misye li te di mwen li bonè m ap sipòte w ak chak grenn videyo ou bay, mwen di m vle peye w baz, li di non. Misye poko di m si li, m di m pa renmen anyen gratis paske m pale pou kanpe, li di non. M ap ede w jan m kapab, m ap travay videyo pou ou kòmsadwa antanke pwofesyonèl, pou Bondye kapab rive travay ou a lwen. Mwen menm ou la pou ede m priye pou fanmi mwen, epi tou ou la pou pataje travay mwen yo pou mwen sou videyo yo, sa sèlman ou gen pou fè. M di misye pa gen pwoblèm. Pou m demontre nou kote ke lè w gen lafwa nan Bondye, se yon pakèt bagay. Ok. Ebyen mwen te gen chans, m fè anpil videyo, men m te di fòk mwen degaje pou m travay pou Ayisyen tou. Paske m vle pou nou tande sa k ap fè. Paske gen Ayisyen ki ap viv an Ayiti yo, yo ka pa tande lè m pale pòtigè a. Malgre m poko twò fò nan pòtigè a, paske m p ap di nou m fò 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 nan pòtigè a. Kòm Brezilyen se yon bèt ki entèlijan, se yon nasyon ki entèlijan, lè m pale pòtigè a, yo yon ti jan ap eseye konprann. Paske dèfwa mwen mele pawòl langaj yo avèk espanyòl, men yo pa gen pwoblèm menm, yo kapab konprann. Ou konprann? Ok. Donk aprè nou te gen yon tèm ki te di, pa kraze tèt ou pou moun ki ap pale mal de ou, osinon nou pa wont pou kòmanse. Paske si w wont pou kòmanse, ou p ap janm rive demen. Mezanmi m pral di nou yon grenn bagay, si se dlo a ou ka vann, kòmanse avèk dlo a. Demen, ti sachè dlo ou te kòmanse vann nan, li ka ba w yon konpayi dlo. Li ka, ou ka vin yon gwo konpayi, ou vin gen anpil moun k ap travay avèk ou. Epi tou, pa pè lè w kòmanse pou vwazen an osinon zanmi an, kondisip la li menm l ap kritike w. Paske menm moun sa a k ap kritike w jodi a, demen se li menm ki prale fè lwanj pou ou. Paske n ap swiv, Reginald Cangé gen yon mizik ke mwen te, m pase l sou paj Facebook mwen wi. Gen moun ki ka pa konprann, ki ka di bon, apa Libonè mele bagay yo. Men m pase videyo a, m te pase l yon lè sou paj Facebook mwen, sa fè lontan. Kote misye fè konnen ke se rezilta lemond ap tann. Li pa bezwen konn nan ki wout ou pase, se rezilta. Rezilta se yon pakèt bagay. Frè m, sè m, pa regrèt kòmanse tande. Vo mye ke ou regrèt fè sa ki mal. Regrèt vòlè, regrèt tiye moun, sa ou pa sipoze fè l menm. Men kòmanse, piga w janm regrèt kòmanse. Paske si w regrèt kòmanse, ou p ap janm rive nan lavi. Si ou te leve, ou pa jwenn manman w, papa w, frè w, sè w fè anyen ki te pou ou, tandiske ou menm, ou gen Bondye gentan ba w sante. Depi Bondye te ba w sante, li te ba w de men, de pye, li ba w zye, Bondye gentan ba w tout kontwòl tout bagay. Ou ka kòmanse. Lè ou kòmanse, menm moun ki pral kritike w, ki pral di sa misye ap fè la, se li ki pral ankouraje w demen. Se moun sa ki pral felisite w demen, se moun sa tou ki pral bezwen sèvis ou demen tou. Piga w janm wont kòmanse. Paske si w pa kòmanse mezanmi, kòman w ap fè tèmine? Kòman w ap fè konnen siksè ki gen nan lavi? Fò w kòmanse. Mwen menm, li bonè, Ti Nèg Bèlans, mwen p ap janm sispann kòmanse. Paske si m pa t kòmanse, mwen pa t ap arive la kote m ye la isi a la. E paske mwen pale avèk Papa m ki anwo nan syèl la, dabò, avèk lafwa ke mwen gen nan li, epi mwen kòmanse. Lè pou yon nonm sòti ann Ayiti pou travèse pou fè yon tan Repiblik Dominikèn, w ap viv epi pou Bondye ba w aksè pou fè tout aksyon w, ou marye pou gen pitit, Bondye li fè yon jan ba w kote ke pou dòmi. Li pa yon bagay ki osi fasil san ke se pa t manman w papa w ki te ba ou yo. Men si m te pè kòmanse, jodi a, m pa t ap kapab rive la. M t ap toujou gen vizyon. M t ap toujou vle posede men mwen pa t ap reyalize anyen ditou. Paske lè pou m kòmanse, trè byento, mwen gen pou m di nou kòman m te kòmanse. Avèk konbyen kòb mwen te kòmanse. Paske m se youn nan nèg ki pa jwenn ni manman ni papa fè anyen pou mwen. Men avèk pouvwa Bondye epi lafwa mwen gen nan li, mwen te konn di, Bondye, montre m fason pou m kòmanse, pou m kapab jwenn fason ke pou m viv avèk madanm mwen, avèk pitit mwen. Epi tou, si pa malè ke m ta jwenn yon fanmi osinon yon zanmi ki gen pwoblèm pou m ka ede l tou, menm lè m pa gen an kantite. Bondye te eseye tande m. Li te ban m fason ke pou m te kòmanse. Trè byento, m gen pou m di nou kòman m te kòmanse. Men m p ap gentan di nou jodi a la, paske m kwè sa fè 2 videyo m pral lage an pòtigè wi 2. An kreyòl. Paske chak lè m lage 2 an pòtigè, m pral lage youn an kreyòl. Ebyen, m pral di nou, frè m, sè m yo, zanmi m yo, zansèt mwen yo, konpatriyòt mwen yo, piga nou janm pè kòmanse. Lè pou kòmanse, piga w janm sonje ou se yon inivèsitè, ou se yon nèg ki tèmine etid ou, nou p ap di filozòf, paske tout moun filozòf nan sa ke yo konnen. Nou p ap di filozòf, an nou di ou tèmine etid ou, paske gen moun ki kite tèmine etid li fè l soufri. Paske tandi ke ou tèmine etid ou, ou p ap fè nenpòt travay pou sosyete a. Bon, se lè w al fè yon bagay ki pa bon, lè yo vin arete w ou nan men leta. La ou fè sosyete a plis tò wi. Ou vin vann imaj lakay ou yon fason ke ki pa bon ditou. W ap wè si ou tèmine etid ou, ou chwazi fè yon vye travay pou kapab grandi demen, lè lapolis pase yo wè w, yo ankouraje w, yo kanpe yo ba w kouraj. De fwa tou, antanke yon nèg ki prepare nan sosyete a, gen yon pozisyon ke w konn al kòmanse yon travay, Bondye konn voye moun vin pran w pou mete w nan plas ke w ta dwe ye a. Men si w al kòmanse nan pati negatif la, pou grandi, se nenpòt timoun k ap vin pa lave men nan figi w, k ap vin fè w dè desepsyon, ki ka konn, ki kapab menm rann ou mouri, ki konn menm sal sinyati fanmi w. Men, si w pè kòmanse nenpòt vye travay pou grandi demen, poukisa w al fè sa k pa sa? E nou pa fòse okenn moun non, sa di ke nou gen yon mesaj ke Bondye met sou kè nou pou nou pote, n ap pote l konsa. N ap toujou di kèlkanswa grenn Ayisyen, se konsa ke nou bay Brezilyen an li tou. Yo kontan, yo renmen mesaj la. Yo felisite m pou mesaj la. Se menm jan tou nou ta swete chak grenn Ayisyen bliye pitit kiyès ou ye. Si w ap soufri nan lavi wi, bliye pi kiyès ou ye, bliye kapasite w genyen an pou yon ti tan, epi ale kòmanse nan fason ke Bondye ba w pou kòmanse a. Epi lè w fin kòmanse, lè w kòmanse reyisi, kounye a w a kòmanse depoze kapasite w la la. Epi w a kòmanse rann temwanyaj, pale pou w ka rann lòt moun yo ki pa vle kòmanse yo grandi. Paske si w pa kòmanse, kòman w ap fè rive? E lepli souvan dèfwa, ou konn premye moun ki tèmine etid ou nan fanmi w. Ou konn premye moun tou ki Bondye bay kapasite ki ka kòmanse pou kapab ede lòt yo. Ou pa vle kòmanse, ou pito dòmi. Men, di m sa w vle. Fòk ou kòmanse. Pa pè kritik. Sonje sa m di nou. Menm moun k ap kritike w jodi a, se li menm demen ki pral felisite w. Paske yo pa konn anyen, se tann y ap tann rezilta tankou Reginald Cangé di l la. Se rezilta y ap tann. Yo pa bezwen konnen valè nwit ou pase. Pa egzanp, mwen menm ki pa gen tan ni pou m dòmi. Jan nou wè m la, ou wè tout ti tou zye m pati, zye m tou wouj, paske nèg pa dòmi anlè. Paske nou gen yon fanmi ke nou responsab pou nou pran swen yo, fòk y al lekòl, fòk yo manje, fòk yo bwè, fòk nou peye kay pou yo dòmi. Se nou pou fè yo. Si nou pè sa, nou pè kritik, machè, osinon, mèzamou, n ap soufri anpil. E n ap jwenn kritik tou wi. Paske, ou wè jodi a la, mwen pran san m pou m fè grenn videyo sa an kreyòl. E m poze san m paske m se yon nèg ki bege, pou nou kapab eseye tande l, paske m pale cho anpil. Si se yon bagay ke ki te mal, ou t ap jwenn, sa ka rive ou jwenn, m t ap jwenn plis moun pataje l pou kritik la ke yo te, ke jan m ap pale l la, yo pataje kounya la. Paske li pi, nou menm Ayisyen nou pi fò nan sa. Bouyi zen ke nou ankouraje yon moun nan sa ke l ap fè ki bon. Ebyen, mezanmi, aprann kòmanse. Ebyen, pa pè kritik pou sa ki bon. Paske kote w kòmanse tout moun ap kritike w la, demen se vre, w ap kapab ede lòt moun tou, w ap ka bay lòt moun travay. W ap ka ede fanmi w tou. W ap ka ede yon zanmi tou. Paske dèfwa, ou menm ki pa t pè kòmanse, gon zanmi ki pou ba w yon kout telefòn, ki pou mande w yon bagay, ou pa ka di l non. Gon fanmi tou, ou pa ka di l non non. Pou nou pè kòmanse mezanmi, an gras ke m priye nou. Nou se tou ankò, chak grenn Ayisyen, frè nou, sè nou ki pral gen chans tande videyo a, pataje l, epi abòne avèk nou, kite yon like pou nou, kite yon kòmantè pou nou. Si sa ke n ap fè a bon, pou fè nou konnen. Si l pa bon tou, pou fè nou konnen. Si w renmen l tou, fè nou konnen. Mwen menm, lakay pa m, mwen rete kwè l se yon bèl travay ke m ap fè. M ap vann imaj ayisyen an nan yon fason ki pozitif. Pou ankouraje lòt moun. Paske se konsa ke li ye. M ap viv o Brezil, Brezil pa peyi mwen, mwen se yon etranje, mwen sipoze kreye yon estrateji pou m vann imaj peyi m nan yon fason pozitif. Non negatif. Paske se mizè ki mete nou deyò, lè nou rive fòk nou konn poukisa ke nou sòti. Enben se konsa, jodi a mwen ta swete chak grenn Ayisyen, chak grenn zanmi mwen, vwazinaj mwen, Ayisyen parèy mwen, yon kondisip mwen ki pa gen chans tande l, mezanmi pataje l avèk tout gwoup WhatsApp ou yo, gwoup Facebook ou epi kite yon kòmantè, abòne avèk mwen, kite yon like pou chak lè ke Bondye li menm li enspire nan mwen, mwen fè yon grenn videyo pou nou kapab gen chans wè l. Dakò? Epi mwen pral di nou bòn jounen avèk pouvwa Bondye nan non Jezi ki gen tout pouvwa a. Amèn.